Max Philo, mwen se Gwo Mòn, mwen ap evolye Wanament aktyèlman e mwen se responsab kominikasyon nan Akaloto, mwen se kontab lakati jeneral de Akaloto e jiskaprezan mwen ka di mwen se yonn nan responsab entèn nan Akaloto. Nou menm prezans nou nan kanaval la se pou nou kapab soutni jenès la, paske nou konnen kisa sa reprezante nan kilti ayisyèn nan, donk nou oblije la pou nou kapab soutni jenès la. Jiskaprezan, nou kapab di pou kanaval sa k ap fèt la a, nou menm nou patisipe de konsè ansanm avèk komite a, menm si nou pa ka defini yon seri de bagay, yon seri de kloz oubyen yon seri de akò ke nou genyen, men jiskaprezan nou kapab di nou menm nou patisipe nan festivite k ap fèt nan vil Fòlibète, ki se yon vil ki nou ka di ki pi pwòp nan peyi a, se yon vil tou kote ke tout moun ta ka vini vin vizite, nou menm nou patisipe e an lò e an laj, donk e ki fè ke nou kapab di Akaloto jiskaprezan nou la avèk moun Fòlibète pou kanaval la. Pou depatman Nòdès la, nou kapab di santral Akaloto, nou gen yon gran santral ki Wanament e aktyèlman la nou genyen yon biwo ki ouvri Fòlibète, nou gen plizyè lòt bank ki nan Fòlibète. Nou gen bank ki Kou di Nò, nou gen bank ki Limonad, nou gen bank tou, nou ta ka di ki sitye yo Tèrye Wouj. Donk sa vle di nenpòt moun ki ta ka gen yon pwoblèm majè, li ka vini Wanament. Men nenpòt lòt ti pwoblèm li genyen, l ap jwenn des alliés ki la nan vil kote yo ye a pou kapab sèvi yo, pou rann ke pwoblèm yo genyen an kapab rezoud. Aswè a la, m ka di w sensèman, pakou a, m konnen ke gen anbyans ki ap la, gen Tropicana ki ap la. M konnen anbyans lan, li pral sakaje beton an. Tropicana tou, nou konnen tout moun nan Nò pa negosye, Gran Nò a an jeneral, pa negosye Tropicana yo ni Septan yo. Donk, n ap tann tou 2 djaz sa yo, jan yo pral vini, n ap resevwa yo, e Akaloto gentan fè yon pakèt preparasyon pou ke nou ka fete bèl jodi a, e demen si Dye ve ankò pou nou ka fete bèl. Paske Akaloto la pou jenès la, pou tout peyi a, pou nou kapab sipòte tout aktivite kiltirèl k ap fèt e yon fason pou nou kapab fè jenès la konprann kisa ki reyalite peyi a, kisa ki kilti nou, kisa ki mès nou, kisa ki koutim nou, yon fason pou nou kapab avanse ansanm. Aksyon kiltirèl. Dènye mesaj m ta ka di se mesye bandi yo bay peyi a yon chans pou nou kapab fonksyone paske gen yon pakèt jèn ki bezwen travay, gen yon pakèt jèn ki bezwen epapiye yo. Ou imajine w si pa t gen pwoblèm sekirite sa nan peyi a la, lè konsa nou ta ka di kanaval nasyonal t ap fèt Fòlibète. Donk mesye pran konsyans, gade kisa nou ka fè, ki antant nou ka jwenn yon fason pou nou ka kite peyi a mache paske mwen menm jan m te nan inivèsite Pòtoprens. Ok m vini nan Nòdès. Donk gen lòt moun ki ta anvi soti Pòtoprens ki vini tou. Gen moun ki ta anvi soti nan Nòdès ki ale, ki al Latibonit, ki al nan Sid, ki al nan Lwès pou yo kapab enjoy yo, pou yo kapab travay, pou yo kapab fè ke yo menm yo vin yon moun ke yo ta swete. Donk mesye bay peyi a yon chans epi tout moun enjoy kanaval la, Akaloto dèyè nou, Akaloto toujou la, l ap toujou la epi l ap frape.